Epi pou nou menm, poukisa pou ekri nan kreyòl se yon bagay ki enpòtan? Poukisa lang nan bezwen valè? Bon, ou poze yon bèl kesyon. Kesyon sa a, poukisa lang nan li bezwen valè? Nan kilti pa nou menm, sitou Ayisyen, nan mantalite nou, oparavan, nou te toujou panse ke nou pa ka ekri anyen ki bon san se pa an fransè oubyen an anglè pou n ekri l. Menm lè panse yo la an kreyòl, si nou pa ekri l an fransè, si nou pa ekri l an anglè, li p ap bon. Epi tou, nou te toujou gen perèz, sa vin fè nou pa ekri menm. Paske nou pa ka ekri fransè a vrèman. Epi nou vin pè avèk moun ki pral li bagay sa yo, ki pral pote mezi koreksyon, ki p ap chache kote ki bon yo. Donk sa vin fè nou tout parese, nou pa oblije ekri. Sa ki enpòtan, se lefèt ke kreyòl la, mwen menm, jounen jodi a, m konsidere l tankou tout lang. Men oparavan, se pa t konsa. Si m wè se kreyòl m te pale, kòmsi m te yon bèbè. M pa t pale menm. Fò m te wè m pale fransè, fò m te wè m pale anglè. Men, parapò avèk jan chanjman yo vin fè nan nivo edikasyon nou gen jounen jodi yo, sa vle espesyalman avèk lekòl Matènwa, ki travay sou lang manman. Jounen jodi a, m wè tout sa m ta dwe ap di se an kreyòl pou m ta dwe di l. Tout sa m ta di se an kreyòl. M pa konnen si m ta gen yon moun ki ka entèprete mwen, men mwen menm tout sa m ta vle di, m ta vle di l an kreyòl. E m santi m prè an kreyòl la pou m fè nenpòt deba sou peyi, sou sa k ap bon pou peyi a tou. M p ap gen difikilte pou m di sa m vle di a. Paske lè se yon lang etranje w ap eseye di yon bagay, ou gen bagay ki ap oblije pa ka eksplike menm. Men nan lang pa m nan, m p ap jennen. Nan lang pa m nan, m ap santi m alèz pou m di sa m vle. Epi pou m di, pou m gen chwa tou. Pa egzanp, gen mo fransè se definisyon yo bezwen. Lè moun nan di yon bagay, an kreyòl, m tou konprann li, m gen chwa pou m rejte l, m gen chwa pou m aksepte l. Kounye la, se sa k fè mwen menm tout kote m pase m ap toujou di mèsi avèk lekòl LKM paske li fè mwen menm espesyalman bay valè avèk lang. Sa vle di tout kote m parèt, kreyòl m ap toujou pale mwen menm. Si tout kote m parèt m ap pale kreyòl, si w pa vle aksepte m se ou menm. W a chache yon entèprèt men m ap pale kreyòl. Ok, mèsi se pou sa. Yeah. Oparavan tou, Ayisyen yo te toujou rete nan yon ti kwen paske yo te pale kreyòl, yo pa t fè gwo etid pou lang. Men kounya m mèt di prèske tout Ayisyen fyè de tèt yo akoz lekòl LKM ki pouse kreyòl ki ba l jarèt pou l rive pi devan. Dakò. Dakò. Bon, bon, bon. Ok, kounya la, bon, gen lòt moun ki vle di yon bagay oubyen? Ok. De. Bon, sa m panse, Ok. ou pa sipoze inyore sa w genyen. Si w pa ba l valè, ki moun ki pral bay l valè pou ou? Se ou menm, se nou chak Ayisyen k pale kreyòl, se nou chak ki pou valorize lang kreyòl la pou lòt nasyon kab valorize l tou. Wi. Epi tou, pou mwen menm jan m wè l tou, jis pou bay yon ti bagay tou, sa vle di, si lang nan pa gen valè, kounye a la ki lòt bagay p ap gen valè? Se lang se youn nan pli nasyon an p ap gen valè, lòt bagay p ap gen valè. Si lang nan, kilti p ap gen valè. Moun nan p ap, paske si w panse ou di, ou te, si w pale kreyòl se yon bebe ou ye. Ou te yon, ou pa pale menm. Sa vle di, si w pa ka pale, kisa ou ka fè? Kisa ou gen pou bay? Kisa ou gen pou eksplike? Kisa ou konnen? Ou sòt, ou egare. Kounye a la, ya, dakò. Sa vle di, si nou pa gen sa, si nou pa fyè nan sa, kisa nou ka fè? Nou pa ka fè anyen. Sa vle di, pou nou menm, kwe pwofesè nan yon lekòl, poukisa li enpòtan pou nou li, pou nou etidye, pou nou sèvi otè ki sot nan ann Ayiti oubyen tou lòt peyi ki gen menm kalite istwa, sa vle di lòt, lè m di sa m ap reflechi avèk kòmsi Afrik epi dyaspora afriken, kòmsi Matinik, Jamayik, Senegal nan Afrik. Poukisa li enpòtan pou nou li otè ki sot ann Ayiti oubyen lòt peyi konsa? Èske gen yon repons pou sa?